Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Nan videyo nou pote pou jodi a, se kòman w kapab retire yon filigram nan videyo ke w ap mete sou chanèl YouTube ou. So, gen anpil moun ki fè yon montaj videyo, yo pa retire filigram nan, gen pa konnen kòman pou yo fè sa, kòman pou yo fè l, kòman pou yo retire filigram nan. E yo toujou wè gen pou yo retire l, e yo mande yon kòb pou genyen pou retire. Men nan videyo sa m ap montre w jodi a, se kòman ou kapab retire l gratis san yo pa mande w okenn kòb. So, m ap di w mèsi avèk ou menm ki te deja abòne, ou menm ki poko abòne, m ap di w al fè sa kounya, se sèl fason ou kapab ankouraje nou fè plis videyo toujou. Epi like videyo yo pou YouTube ka rekòmande yon lòt moun videyo a. So, n ap pran yon ti poz, n ap retounen tousuit pou n ka prezante w videyo a. Mèsi. San pli tade, n ap antre nan videyo a. Ok, pou fè sa, ou prale sou Power Director lan. Si w deja gen aplikasyon deja, m ap mande w, w ap jis klike sou li, men si w poko genyen l, w ap telechaje l. Men se pa sou li ke nou pral genyen pou nou itilize. Men se moun ki te genyen deja yo, w ap wè filigram nan parèt ladan l, nou pral montre w kòman w kapab retire l. Ok, w ale sou nouvo pwojè. Ok, w ap chwazi size 16 pa 9 lan, ok. Ok, kounye a nou pral chwazi yon videyo, yon videyo. Ok, m pran videyo sa, ok. La, n ap gade nan videyo a, Power Director, filigram Power Director lan parèt nan videyo a. Ok. Lè nou klike sou li, nou peze sou ti kwa, l ta sipoze sòti. La, yo mande w pou ta gen yon kòb pou peye pa mwa, pa ane, pa trimès, yo mande w yon kantite kòb la, li pa gratis. Ok, kounye a kòman w kapab retire l filigram nan gratis san w pa peye okenn kòb? Pou fè sa, w ap bezwen yon lòt aplikasyon Power Director ki rele Power Director Bundle. W ap jwenn li sou Google, ou p ap jwenn li sou Play Store. W ap jwenn li sou Google e n ap mete link aplikasyon an nan videyo a pou ou. Ok, nou pral montre w kòman w kapab telechaje l. W ale sou navigatè, w ale sou oubyen sou Google Chrome, sa depan de ki telefòn ou gen nan men w lan. W ale sou barre de recherche lan, w ap tape telechaje, telechaje, telechaje Power Director Bundle. Power Director Bundle. Ok, kounye a ou Ok. La yo pral ouvè yon lòt fenèt pou ou. Ok, kounye a ou pral chèche link ki gen rapò avèk. Lè w fin ekri l lan, kounye a la, l ap vin ba ou yon lòt fenèt. Kounye a ou pral chèche link lan ki gen rapò pou telechaje aplikasyon, ok. N ap pran yon premye, n ap pran yon dezyèm, ok. Kounye a n ap pran twazyèm nan. Power Director Bundle vèsyon 4, ok. La, n ap wè logo Power Director lan parèt. Kounye a ou pral peze download APK. W ap klike sou download APK. Ok, la, l ap telechaje nòmalman. Ok, kounye a w ap peze ok. Ok, pou telechajman ka fèt. Ok. Lè, bon, n ap gade la, l ap telechaje. Ok. Lè li prèske fini, n ap pran ti kanpe videyo a, lè li prèske fini, n ap montre w pou videyo a pa twò long. Ok. La, depi egzakteman li fin telechaje, w ap klike sou li pou w ka al enstale l sou memwa telefòn ou. Ok, w ap peze enstale. Ok, w ap peze ouvrir pou w ka, ok. Nou pral wè kòman nou pral retire filigram Power Director lan nan videyo la. Ok, n ap antre nan aplikasyon an, n ap pran ti tan, n ap antre ladan. Ok. La, li ba w yon fenèt la. Ok. La yo w ap wè make aktive pa mentenan. Ok. Kounye a w ap klike sou pa mentenan. Ok. Ou prale sou nouvo pwojè. Ok, olye ou ale sou nouvo pwojè, w ap mete, ou prale sou yon pwojè ke nou deja reyalize. Kisa nou te pran talè an la. W ap klike sou videyo a, w ap wè filigram nan toujou parèt. Ok, kounye a kisa w pral fè? W ap klike sou filigram nan, w ap peze sou ti kwa sa w wè la. La, e toujou ba w menm fenèt la ankò. Kisa w pral fè? W ap peze aktive. Ok, la li vin ba w yon fenèt, la li mande w yon kòd pou mete. Kisa kòd la ye? N ap mete kòd la pou ou nan videyo a. Kòd la se R, C, P, M, Y, Z, H, B, W, E. Ok, lè w fin ekri kòd la, w ap peze aktive. La, n ap gade Power Director, filigram nan pa la ankò. N ap gade filigram nan pa la ankò. Nan nenpòt men, ok, n ap fè yon lòt pwojè, yon nouvo pwojè pou ou. Ou te mèt ap fè anpil pwojè, nenpòt pwojè w ap fè an, ou fè yon lòt, ou refè ankò, w ap toujou pa wè filigram nan nan videyo a ankò. La m mete yon lòt videyo, n ap wè nou pa wè filigram nan nan videyo a. E nou gen yon lòt videyo, nou gen videyo ke nou pral lage pou nou kòman kapab fè yon montaj videyo sou Power Director. E n ap mande w abòne a chanèl lan pou nou, like videyo a. Pou nou ka ankouraje nou fè plis toujou. So, se la nou kanpe a videyo a, n ap di w mèsi dèske w te pran tan pou te gade l. N ap wè pwochèn fwa nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan, ART 509. Tchaw tchaw!